Bondye beni nou maten an, frè m ak sè m yo, kwayan Kris. E n ap jwenn lèkti nou, se nan Matye chapitre 8, vèsè 28 jisko vèsè 33. Matye chapitre 8, vèsè 28 jisko vèsè 33. Quand il fut arrivé de l'autre côté du lac, dans la région de Gadara, deux hommes qui étaient sous l'empire des démons sortirent des tombeaux et vinrent à sa rencontre. Il était si dangereux que personne n'osait plus passer par ce chemin. Et voici qu'ils se mirent à crier : Que nous veux-tu, Fils de Dieu ? Es-tu venu nous tourmenter avant le temps ? Or, il y avait quelque distance de là un grand troupeau de porcs en train de paître. Les démons suppliaient Jésus : Si tu veux nous chasser, envoie-nous dans ce troupeau de porcs. Allez, leur dit-il. Les démons sortirent de ces deux hommes et rentrèrent dans les porcs. Aussitôt tout le troupeau s'élança du haut de la pente et se précipita dans le lac. Et toutes les bêtes périssent noyées. Les gardiens du troupeau s'enfuirent, coururent à la ville et allèrent raconter tout ce qui s'était passé, particulièrement comment les deux hommes qui étaient sous l'empire des démons avaient été guéris. Là-dessus, tous les habitants de la ville sortirent à la rencontre de Jésus, et quand ils le virent, ils supplièrent de quitter ce territoire, leur territoire. Parole du Seigneur. Alléluia. Lè de gras, maten an, Senyè, men lekti nou, nou fè devan Dieu Tout-Puissant, e n ap mande w, Senyè, ou va devlope lespri espirityèl nou afen ke, Etènèl Dye, nou kapab konprann e jwenn yon bagay, Etènèl Dye, pou nanm nou ki swaf anpil, Senyè. O, alelouya! Ebyen, maten an, frè m ak sè m yo, kwayan Kris, tèks nou gen pou nou devlope ansanm maten an, byeneme, ke leson nou kapab di toujou, leson ke nou retire anndan Matye 8, vèsè 28 jisko vèsè 31, 33, dis-je. Ebyen, maten an, lòm pa gen pitye devan enterè l pou lòm parèy li. Lòm pa gen pitye devan enterè l pou lòm parèy li. Kòman m te kapab di sa ankò? Ebyen, lòm pa gen pitye pou lòm parèy li devan enterè l. Ebyen, byeneme, si n ap gade nan vèsè a, menm jan nou te sot fè lekti a, kote ke Labib eksplike klèman, kote te gen de zòm, De nèg sa yo t ap soufri si lontan. De nèg sa yo ki te anba denmon sa yo, gade nèg sa yo, yo te tèlman vin danjere, wout kote yo te okipe a, bout chemen ke nèg sa yo te okipe a, pèsonn pa t ka pase ladan l, paske wout sa a te vrèman danjere, paske dyab sa yo ki te sou nèg sa yo, denmon sa ki te sou nèg sa yo, te kapab fè l fini avèk lavi kèlkeswa moun ki te pase. E moun sa yo t ap soufri si lontan. Sa ka rive anpil moun te konn ap gade, ki te gen kè pitye pou yo. Men, an reyalite, byeneme, lòm pa janm gen pitye pou lòm parèy yo devan enterè. E sa m pral di w maten an, yon sèl moun ki genyen ou kapab pran kòm zanmi w, ki pa konn enterè avan w, li rele Jezi Kris. Yon sèl moun ki kapab kanpe avèk ou, ki pa konn enterè maten an, li rele Jezi Kris. E sa fè m di w, byeneme, Swiv Jezi. Mache avèk Jezi. Paske se youn nan, se ra moun nou kapab di maten an ki pa konn enterè avan lòm, ki wè lòm an swa, ki envesti lavi l nan lòm, ki prè pou l soufri pou lòm, ki pral moute yon pye lakwa a yon soufrans atwos pou lòm. Poukisa maten an nou pale, nou di ke lòm pa genyen pitye pou lòm parèy li devan enterè l? Ebyen, byeneme, si w ap gade, moun yo ta sipoze, byeneme, yo ta kontan pou moun sa yo ki t ap soufri depi lontan. Mèt twoupo sa, mèt kochon sa yo, pou nou pale pi byen, e te kapab kontan paske nèg sa yo, yo t ap soufri, yo t ap pase mizè twò lontan. Enben, Jezi vin touche yo, yo vin rankontre avèk Bondye. Piske yo rankontre avèk Jezi, lavi yo chanje. E poutèt maten an nou envite w maten an, nou pa konn kijan w ye, e kisa w ap regle, kijan lavi espirityèl ou ye maten an, nou vin di w, vin rankontre avèk Jezi. E piske w rankontre ak Jezi maten an, lavi w gen pou chanje. Piske w mete Jezi nan lavi w maten an, lavi w gen pou chanje. Ebyen, popilasyon an te vin rankontre Jezi, alelouya, menm moman yo fè Jezi tounen. Paske yo di nou pa bezwen i isi a. Poukisa yo di Jezi ou pa bezwen l isi a? Èske se sa Jezi fè a k pa bon? Non, se pa sa Jezi k fè a k pa bon non, frè m ak sè m yo. Se paske yo pèdi kochon yo. Pito lòm moun sa yo te rete mouri anba demon an, men kochon yo te la pou yo te kapab rantre lajan, pou yo te kapab rantre bagay, lajan met nan pòch yo. Yon sèl moun ki pa t ap kwè nan enterè maten an, li rele Jezi. Sa fè m di w, maten an, si w ap chache yon zanmi, byeneme, se chache jwenn Bondye. Maten an, si w bezwen yon zanmi fidèl, ebyen, akonpanye w avèk Jezi. Pa kwè sa zanmi ka fè. Pa kwè nan sa moun. Pa kwè sa moun ap di w, kòman l renmen w, men se pa devan enterè l. Yon sèl moun ki pa konn enterè maten an, l rele Jezi Kris. Tout enterè Jezi Kris maten an, se kwayan an Kris. Se chak moun k ap sèvi Bondye, e sila yo p ap sèvi Bondye tou, paske lòske Jezi te vini l mouri, li pa t mouri sèlman pou mwen menm avèk ou, men l te mouri pou chak moun k ap viv nan planèt sa a. E ki rete pou mwen menm avèk ou kapab pran desten nou an men. E li pa mande nou anpil bagay, byeneme. Jezi Kris pa mande anpil bagay. Li di w sèlman kwè. Sèlman kwè l e temwanye. Et on verra la gloire de Dieu. E gon bagay nou wè nan tèks sa, nan menm Matye 8 lan, byeneme, ke te kapab envite w al fè yon lekti ladan l. Gen anpil bagay nan Matye 8 la, gen anpil leson ki revele anndan Matye 8 sa maten an. Kote lòm sa a te pale avèk Jezi konsènan de sòlda l yo ki te malad, jèn ofisye sa a ki ta pral mete Jezi, ki ta pral fè Jezi etone, piske l pral pale avèk Jezi. Si nou fè yon gade nan Matye 10, je crois, e Matye 8, vèsè 10, kote l di ke nèg la k ap di Jezi ke m pa diy pou antre lakay mwen, sèlman di yon mo, ki sòlda m yo va geri, paske mwen menm, mwen gen sòlda, si m di yo ale, yo prale, si m di yo vini, yo pral vini, sa m di yo fè, y ap fè l. Men Senyè, m pa diy pou antre lakay mwen. Sa ta pral fè Jezi di ke jodi a, enben gen moun k ap soti de loryan a loryan. Paske maten an, si n gade, Jezi Kris te vini pou pèp Izrayèl la. Ebyen, piske l te vini pou pèp Izrayèl la, akoz pèp Izrayèl la pa t kwè, ebyen, ki bay jodi a chans avèk loryan a loryan. E ki di ke moun sa yo, paske sa m jwenn deyò a, m pa jwenn li anndan pèp Izrayèl la. Se kòmsi jodi a nou te kapab pran pèp Izrayèl la kòm legliz. E nou menm, nou se moun nou rele payen yo, moun ki p ap sèvi Bondye yo, ebyen, yo menm, se moun ki pa, ki non jwif. Ebyen, byeneme, Labib fè nou konnen ke Jezi pral di ke gen moun k ap soti loryan a loryan, ki gen pou yo pran plas yo, vin chita bò Abraram, ki vin chita bò Izarak, vin chita bò Elize pou manje sou tab nan wayòm Bondye. Jodi a ki se mwen menm avèk ou ki gen plas nou nan wayòm Bondye. Men, li rete yon sèl bagay pou n kapab gen plas sa nan wayòm Bondye, li mande pou mwen avèk ou fè zanmi, marye nou avèk Jezi Kris. Se sèl zanmi nou maten an ki pa gen, ki pa gade sou kisa nou ye. Se sèl zanmi ki pa pral mande nou pou nou bay yon sètifika de konesans nou. Men l di vin jwenn mwen, nou tout ki fatige maten an. Vin jwenn mwen, nou tout ki gen yon chay nou pa ka pote. Vin jwenn mwen. Vin jwenn mwen. Ou menm ki santi pwoblèm yo fini avèk ou. Vin jwenn mwen maten an, n ap ba w repo. Ebyen, maten an, m envite w, byeneme, fè zanmi w avèk Jezi Kris. Paske lòm ka ba w tout bagay pou rete, ki sèvi Bondye sa?